Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki kote ke w ap tande videyo sa. Jodi a m pote yon ti bout videyo pou ou ki trè kout ke nou pral pale de yon moun nan kominote a k ap bay bon sèvis, k ap fè anpil bagay. Li pa lòt ke Diplo Brand and Services. Nan Diplo Brand and Services, w ap jwenn imigrasyon, TPS, kat travay, azil, rezidans, marketing, business coach, foto ak videyo. So, ou menm ki ta renmen jwenn yon sèvis konsa, w ap rele Diplo nan 321 947 74 98. Nan Diplo Brand and Services, ou menm ki gen pwoblèm imigrasyon, ou gen pwoblèm TPS ou pa ka fil li, ou gen pwoblèm ou bezwen yon moun ki pou coach ou, ki pou montre w kòman pou jere vi w, kòman pou, kèlkeswa sa w ta bezwen coaching nan, nan Diplo Brand and Services, w ap jwenn sa. Non sèlman w ap jwenn bagay de imigrasyon, w ap jwenn moun, photographer, moun ki konn fè foto, moun ki konn fè videyo, editing, tout sa. E anplis tou, nan Diplo Brand and Services, w ap jwenn cleaning service. So, si ke ou gen yon kote ke ou bezwen clean, ou bezwen clean office, ou bezwen clean, kèlkeswa kote ke ou ta genyen pou ta clean ou pa gen tan, n ap envite w pou rele Diplo nan 321 947 74 98. Nan 321 947 74 98. Pa neglije mezanmi kontakte Diplo, li la anba je nou an la, anba pye nou an nan Malden, Massachusetts. So li pa lòt ke Diplo Brand and Services. Nan Diplo Brand and Services, w ap jwenn good customer service. Ou p ap plenyen de sa. Ou p ap gen pwoblèm pou sa. So li pa lòt mezanmi nan Malden, Massachusetts, Diplo Brand and Services.